kò l, si l vin tonbe nan bagay mizik jodi a la l vin mouri. Yo, se pa lekòl li pa t ale non mesye. Hello hello mes amours kòman nou ye m swete nou anfòm map di nou yon gwo kout chapo yon gwo bonswa pou tout fanatik Keyla zen sou zen yo map pwofite remèsye nou paske m wè nou kòmanse fè travay la nou konn chanèl la te kanpe pandan chanèl la rebalanse a m wè gen anpil moun ki ap patajel Ebyen nou pap kanpe nap rantre nan ti tèt zen an dirèk nou konnen jodi a te gen yon mach ki tap fèt pou atis ki mouri yo Pou n site ke Asap avèk rès zanmi l yo, yo te jwenn yo minote antere. Lè yo t al detere yo, se konsa yo te jwenn kò yo tou minote. Nou konnen jodi a te gen yon mach ki t ap fèt pou yo. Gen anpil atis ki te patisipe nan mach sa. Si n ka site, te gen Mechans-T, te gen Percutant, te gen Kolonèl Friz, nou te gen Bimix, nou te gen Wòkè Fòkè. Pou n site sa yo sèlman. Nou p ap kenbe w twòp, n ap kite w al gade kòman sa te ye. Se pou leta ayisyen fè limyè sou ti mesye sa yo yo jwenn minote, yo antere yo, ti mesye yo pa vòlè, ti mesye yo se moun y ap fè plezi nan peyi an. Si se kite y ap fè pèp la kite peyi an pou yo di yon sèl mo. Paske mwen menm jodi a, m ap mande jistis pou pitit mwen ki Smike Wildensky Charles ki gon ti surnom Mako. Jodi a m vle pou leta vire je gade 3 jèn gason sa yo, yo jwenn minote ki antere nan yon twou, se pou leta di m èske ti mesye yo e nan vòlè yo te pran yo ki koz yo minote timoun yo, yo boule yo. Jodi a fò m jwenn jistis pou pitit mwen ki pa janm leve tèt gade m. Jodi a m bezwen jistis, m ta renmen pou leta ayisyen vire je gade jèn sa yo ki ale. Jistis n ap mande! Jistis n ap mande! Jistis n ap mande! Jistis n ap mande! Jistis pou Asap! Jistis pou Asap! Jistis pou Mako! Jistis pou Mako! Jistis pou Mako! Jistis pou Baby Tòta! Jistis pou Baby Tòta! Jistis pou Baby Tòta! Ann ale, ann ale, ann ale! Mach la prale! Nou bezwen jistis nou menm! Nou bezwen jistis pou Asap! Pa ka viv konsa Leta! Nou vle jistis pou afè nou malo! Ago, ago, papa, n ap pale tann yo. Yo ba nou kou a, pou afè nou malo. Yo ba nou kou a, pou afè nou malo. Manman, ou al nan machin men kòman sa ye Jistis pou Asap! Jistis pou Asap! Jistis pou Mako! Jistis pou Mako! Jistis pou Mako! Jistis pou Baby Tòta! Jistis pou Baby Tòta! Jistis pou Baby Tòta! Nou pap pase konsa nou menm, sa e klè, nou menm rès la nou pap pase konsa. Tout sa nou fè ok nou sibi, men lit la ap kontinye, mèsi leta. Mako te leve avèm, mwen menm m aje de 21 an, men manman Mako la. M te ap viv a Mako, mwen grandi a Mako. Grann Mako se te grann mwen men manman Mako se te manman m e se manman m ki la. Tout frè m yo, tout sè m yo, moun ki te rekonèt Mako, Asap, yo, ou Asap mesye, mesye nou mechan menn, yo, Asap wi mesye, Asap, Asap fresh wi, Asap fresh wi mesye. Men kisa nou di rès la fè? Sèl sa n ap di mesye n ap toujou gen plan, n ap toujou anplwaye taktik pou nou viv. E n ap viv selon nou menm. N ap viv a kapasite nou. Paske majorite nou menm, Asap t al lekòl, Mako t al lekòl. E Mako pa t nan yon ti lekòl kòmsi m te ka di w manman l pa gran fanm dayè nou wè nan kisa li ye jounen jodi a. Asap prèske al lekòl, si l vin tonbe nan bagay mizik jodi a la l vin mouri. Yo, se pa lekòl li pa t ale non mesye. Hein? Se pa lekòl li pa t ale. Nou senpleman pa ba nou kote pou nou viv. Tout sa nou fè, tout jan, tout taktik nou anplwaye, nou pa ba nou kote pou nou viv. Ok. Asap te chwazi mizik. E lè l t ap grandi, li te jwenn gen moun nan geto a, se pa t zam yo te ba li, yo t ap ba l ankourajman. Kisa? Asap se nou wi, nou menm nou tout sa nou wè nou fè ap kriye jounen jodi a la. E nou wi, Asap se nou, Asap se nou tout wi. Antoulèka, mèsi. Sèl sa m ka di, rasin nou pwofon, nou gran, e nou kwè nan tèt nou, jenès lan. Asap peyi a, Marco, Baby Torga, rest in peace. Bon, mwen panse ke. koze zòn wouj yo, se pa nou ki responsab sa. Ou konprann? Donk, m panse gen moun ki ladan yo ki konnen Asap ka di sant. Jiska prezan, pa janm gen moun ki di ke sant se yon zòn wouj, sant se yon zòn ke tout moun pase ladan, machin sikile ladan, pa janm konnen ki moun ki sant, ki sant. Donk, m panse ke, ou la, ou la? Wi, so m panse ke li ta ka nenpòt kote, se pa, li pa oblije sant, ou konprann, paske deja yo di ke yo jwenn nèg yo sou wout ayewopò la. Donk, m panse ke li ta ka nenpòt kote, so se pa yon kesyon de zòn wouj, de ki zòn nèg yo t al jwe. So se tout peyi a, ou konprann, se tout peyi a ki konnen ke zòn wouj. Ebyen, m ap salye nou tout nèt ki fè deplasman an, e m kontan dèske nou la. Ou konprann, près pale, près ekri, tout medya an liy yo nèt. E bon, nou la paske se zanmi nou, se fanmi nou, dayè m se moun Babetchoz. E piti yo m ka di ke avèk trap, nou vin konekte. Ou konprann, m se youn nan nèg ki pouse stil mizik yo a anpil. Donk nou vin, nou ka di nou zanmi, nou ki vin fanmi. Donk aprann ke bagay sa rive, ou konprann, epi se yon atis ayisyen ankò. M santi nan menm sektè avè yo, donk li vrèman choke m. Donk se te tout devwa mwen pou m te prezan jounen jodi a. Èske. Ki santiman w te resevwa nouvèl sa lè w tande Asap mouri? Monchè li pa fè byen ditou paske Asap se yon jèn, yon nèg k ap fè hit. Donk si Asap nan rive nan yon moman difisil oubyen nan yon pwen difisil, si ou idantifye se Asap epi sa rive, donk mwen menm k atis tou, ou konprann sa ka rive m tou, donk li vrèman pa fè nou byen. Bimix, nou konnen ou jwe tout kote, e èske aprè lanmò Asap sa pral mete yon pwen dentèwogasyon pou w pa al jwe kèk kote ankò? Monchè, atè a la pa gen kote ki safe paske pa gen kote ki safe man, ou konprann donk n ap mete restriksyon, n ap mete plis disiplin men se pa sa l ye, e pa sa l ye paske mwen m gen yon sèl bagay nan tèt mwen la, si y ap pouse n ale, nou prale paske si nou atè a la nou menm k atis nou pa epanye e pèp la ki la e lòt sitwayen yo menm, ou konprann donk si nou menm atis nou pa epanye donk li vrèman fè mal, ou konprann. So se sa m ka di a. Bon, e Leta ayisyen, mesye ki pot zam yo, konprann, polis nasyonal. So, ba nou ti minimòm sekirite a, nou pa bezwen plis, nou ti minimòm sekirite. Pou lavi chè a, n ap goumen, n ap batay pou sa, ou konprann. Men, si n ap deplase al jwe, bon, ba nou ti minimòm sekirite a, lè n nan lari a 2, 3 zè di maten, ou konprann. Bay pèp la ti sekirite a, e sa sèlman nou bezwen pou nou ka rete, ou konprann, men apre sa. Lanmò Asap frape m anpil paske yon jèn tankou m ki nan menm tranch daj avè m ki viktim de yon bagay konsa, m panse ke li vrèman vrèman fè m mal paske sa te ka rive m tou, sa te ka rive yon pakèt lòt atis. Men jodi a nan mouvman an, jan w wè bagay yo prezante, èske sa demotive w pou ta kanpe sou sa w ap fè a? Paske nou konnen w gen lòt karyè an politik tout sa. Non, sa motive m pou m di Leta pran responsablite l. Sa motive m pou m di moun ki fè sa a ou mechan anpil. Men m pa gen okenn dekourajman pou m ta bay rap vag paske rap se vi m. Bon, nan lari jodi a, kisa k make prezans ou jodi a nan lari a? E prezans mwen, m panse si e te mwen menm ki te viktim jan Asap viktim nan, se si ke l t ap la jodi a. Epi mwen menm mwen deside kite lakay mwen ak tout zanmi m, tout fanmi m, nou vin la pou nou sipòte Asap, pou nou sipòte mizik ayisyèn. Men jodi a ou pa gen yon mesaj w ap voye avèk fanmi Asap, zanmi l? Bon, sa se pi gwo bagay la, sa vle di, sa l vle di a, m panse ke jan m sot di talè a nan mikwo lòt jounalis yo, sa motive m a di Leta pran responsablite l paske si m te viktim de yon arestasyon epi jodi a sa mouri, gon pwoblèm, gon domaj kolateral. Fòk nou jere sa, fòk nou gade kisa nou ka fè de mye pou nou avanse avèk peyi a paske sa vrèman enpòtan. Jèn yo, jèn atis parèy mwen yo, se goumen n ap goumen pou nou fè sa n ap fè a, oubyen fòk nou jwenn ankadreman. E nou wè ou se premye atis ki chante yon mizik nan non Asap. Ki kote ou jwenn kouraj sa, fòs sa pou fè mizik sa? Bon, m fè mizik la, se pa pou klòt, m vle di tout piblik la sa, m fè l paske m panse ke li grav anpil pou yon nèg al jwe yon pwogram, yon pakèt jèn, yo akonpanye avèk zanmi yo nan machin yo, epi pou y ap tounen oubyen m pa konnen sa k pase a pou l mouri, paske pou sa pa ta deranje m, fòk mwen pa ta ayisyen, fòk mwen pa t nan mizik, fòk mwen pa t konn sakrifis yon atis fè pou l al jwe nan yon zòn, jwe nan yon dwa. Dakò, mèsi anpil. Bon, mesaj mwen se di Leta pran responsablite l ankò. E mesaj mwen pou jèn parèy mwen yo se fè plis pridans epi goumen a sa n ap fè a, respekte tèt nou epi avanse. Sa te fè m mal, ou konn nèg yo e frè m, ou konn Asap sou mixtape mwen tou, l ap toujou fè m mal. Si m pa t vin nan match, nan mach la, la pa t ap bon pou mwen paske, paske nan moman sa k ap fèt la e pou tout Ayisyen. Ou konprann, pou n mande jistis pou frè a. Pou yon atis li ye menm jan avè m, li pa t fè anyen. Si jounen jodi a gon bagay k ap fèt, fò tout Ayisyen met tèt ansanm pou n jwenn jistis. So, anpil respè. Bon bagay, mèsi. Ou pa gen mo w ap M ap mande chanjman, men nou wè mesaj sa se Rock Fòkè ak Sanfò se menm bagay la men. Asap se yon pyonye. Rock Fòkè! Yeah, trap kreyòl la e tankou se yon kay li ye. E kòmsi m te ka di w se yon mi nan kay la k tonbe, wè kote m ye avè w men. E plas Asap la, pa gen moun k ap ka pran l men, nan game an Ayiti. Epi sa m ap mande men chanjman men, bon gouvènman men, twòp ti jèn ap kouri kite peyi a, nou bezwen alèz men, nou bezwen viv nan peyi nou. Fò gen moun pou panse pou nou, fò gen moun pou di non sa pa bon men. Gade n ap mouri grenn pa grenn. Kisa yo di pou H Taliban? Kisa yo di pou Sexy? Kounye a kisa yo pral di pou Asap? Demen ka kou pa m, demen ka kou pa Kolonèl, li ka kou pa anpil lòt. Sèl sa m ap di nou, met tèt ansanm mezanmi. Paske peyi a bèl men, e la m alèz men. M fè plizyè lòt peyi yo pa gen alèz vre men. E Ayiti l ye, sa m ka di nou chanjman men. Epi yo panse pou mizik ayisyèn, pou nou ka rive pi lwen. Paske yo depi anvi si te an gade Asap li te ka gentan entènasyonal avan l mouri. Mèsi. Bon bagay. Pou n al viv lòt kote, nou pa kite geto a pou n al viv lòt kote. Se la nou fè kòb nou, la nou manje. Se la nou fè ti biznis nou. Si nou te chwazi vòlè, si nou te chwazi gang, se pa mikwo nou t ap kenbe nan men nou. Si nou te chwazi, an nou di, antanke mwen menm, kòm yon manadjè, yon pwomotè, se pa sa yo m t ap chache fè, kòmanse chache timoun nan lari a, kòmsi m ta di w moun ki gen talan nan lari a pou ankadre yo, pou fè yo avanse, pou demen pou yo pa kenbe zam nan men yo. Se te nan ide sa nou te fè tout atis sa yo. E sa n ap chante yo, yo pa di gen vyolans lan ladann nan, se nou menm, se li menm nou wè yo fè Ayiti souvan devan nou. Si yo te fè yon lòt bagay, nou t ap chante yon lòt bagay. Se li menm yo renmen, se li menm nou ba yo, se li menm nou ka vann. Se li menm y achte, se li menm nou ofri yo. Èske w konprann sa m vle di a? Nou vini la jodi a pou nou di nou bouke avèk enjistis k ap fèt sou jenès la. Imajine nou 3 jèn mouri konsa, kiyès k ap viv nan peyi a ankò antanke jenès? Non, moun p ap viv nan peyi a ankò, nou pral rete n ap rete a peyi a pou kont nou. Nou mande jistis, nou di sa pa gen dwa pa fè lapolis, leta, lajistis pa gen dwa pa fè limyè sou sa k fèt la la, paske gen anpil prèv pou yo fè limyè sou sa k fèt la la. Jodi a la nou tout la nou reyini, anpil atis wè pa la gen nan videyo, gen k ap sipòte yon fason ou pa, nou pa pou kont nou ti sa w wè la. Nou bezwen jistis e nou bezwen jistis pou tout sa k ap fèt yo la, pou tout mizè atis yo pase yo jwenn yo minote, antere, boule. Nou bezwen pou leta ayisyen ba nou jistis.